Bonjou, bonswa kominote BTV Inter yo. Kòman nou ye? Jodi a ki se lendi 15 jiyè 2024 la, BTV Inter te prezan nan kad selebrasyon mès d'action de grâce ki te dewoule nan pawas Médaille Miraculeuse ki chita kò l nan Kafou Flerio, komin Taba. Nan okazyon sa a, Pè Elissaint Estiné, ki se kire pawas la, te selebre mès la pou selebre 71èm anivèsè nesans Doktè Jean Bertrand Aristide, ki se ansyen prezidan Repiblik Dayiti. Nous sommes contents ce matin parce que nous sommes rassemblés pour célébrer la Sainte Eucharistie. Action de grâce à Dieu pour ses merveilles dans notre vie de chaque jour. Se aksyon de gras tou pou prezidan Aristide k ap selebre anivèsè de nesans li. N ap mande Bondye nan jou sa pou l beni li, vide lagras sou li, pou l toujou angaje l pou ke peyi nou an kapab soti nan sa l ye la. Anpil militan, patizan ak senpatizan Fanmi Lavalas ki soti nan plizyè òganizasyon ak katye popilè te reponn prezan nan mès aksyon de gras sa a. Menm nasyon. Fòk nou rekonèt ke ansanm nou gen yon peyi pou n sove pandan n ap travay pou lapè tounen pran plas li nan peyi a. Militan, patizan ak senpatizan Fanmi Lavalas sa yo te tou pwofite fè pase revandikasyon yo, tankou denonse lavi chè, ensekirite, chomaj, enstabilite politik ak ekonomik, enjerans entènasyonal la, vyolans nan katye popilè yo, elatriye. Jounen jodi a se 15 jiyè, se dat anivèsè Doktè Jean Bertrand Aristide. Ki sa l senbolize pou nou? Bon, li senbolize yon pakèt bagay pou nou. Premyèman, fò n di Titid bòn anivèsè, plis sante, ke Bondye beni l. E prezidan Aristide se reprezantan mas la. An sosyoloji, yo toujou relate, yo di gen 3 klas, klas dominant, klas mwayèn, oubyen ankò di la mas, oubyen yo di klas pwoletaryèn. Pa kont, prezidan Aristide kòm sakrifikatè ki sakrifye jenès li, vyeyès li anndan yon batay. E prezidan Aristide sòti anndan yon estrikti ki rele legliz katolik. Men si m pral pran le Vatikan, tout gran zide imèn yo chita anndan Vatikan. Prezidan Aristide rebele kont le Vatikan pou vin goumen kont yon pèp ki se premyè repiblik nwa di mond, ki make listwa, ki se ekspòtatè de la libète, ki bay limanite an swa sa k rele dwa de lòm, la demokrasi ki se ekspresyon jiridik e politik. E nou wè, se nan optik sa, jodi a, nou vin valorize davantaj sakrifis prezidan Aristide pou pèp sa. Yon pèp ki stop yon sistèm kolonyalis esklavajis, li vle di yon pakèt bagay pou nou, nesans prezidan Aristide, menm jan avèk Jean-Jacques Dessalines ki te konkretize batay 1804 la. Selon yo, dat sa a te enpòtan pou yo felisite angajman lidè karismatik yo a. Bon, m kwè ke jodi a senbolize yon gran jou pou nou, paske lè w pran AON, lè w pran komite Grafal, èske w konprann, avèk tout lòt ki regwoupe anndan Fanmi Lavalas la, nou sou sèl jounen jodi a. M kwè ke nou mete tout fòs nou, tout espwa nou, tout konfyans nou nan Doktè Jean Bertrand Aristide. N ap fè yon konparezon ant 90 e pou arive 2004 ke yo pa t dakò nou fete a, kote ke Lafrans te trèt nou pa rapò avèk dedomajman e kòb sa l te fè nou ap peye initilman. Se premye fwa nan yon peyi nan le mond pou ap tande pou ap peye lajan esklav ou kote w pran endepandans ou. Nou se premye repiblik nwa di mond avèk tout fyète nou pou Lafrans fè yon konplo pou l ap pèmèt nou peye li. Alò se la yo te bezwen rive avèk peyi a. Konsa, tout aktivite yo soti nan pawas Médaille Miraculeuse pou rive nan Fondasyon Doktè Jean Bertrand Aristide te dewoule san ensidan, san vyolans e pasifikman. Repòtaj, Ubens Jeune, prezantatè, kameramann, Vanessa Junior Florestan, redaktè.